Mèsi anpil a tout Ayisyen ki te la, ki te sipòte mwen. Mwen vle fè nou konnen ke kòb sa mwen rekòlte a, yon pati nan li prale pou kanal la an Ayiti e yon pati prale pou yon fondasyon nan peyi mwen, Côte d'Ivoire. Mèsi anpil, ma fè nou konnen pou swit la. Nou tout konnen Samila. Samila se yon Afrikèn ki parèt ak tout boulin sou TikTok. E men kiyès ki fè nou rekonèt Samila, se komedyen Dodo. Kounya la, sak vin rive, nou konnen gen yon bif antre Samila e bèl anfan, bèl timoun, bèl ayisyèn. Men, yo gen yon match ke yo te jwe. Nan match yo te jwe a, Samila di l ap bay yon kantite nan lajan ke l fè yo pou kanal Wanament lan. Waw, sa fè plezi hein. Ou kapab imajine w Samila di l ap bay yon kantite kòb ke l fè sou TikTok pou kanal Wanament lan. Èske sa pa vle di yon pil bagay pou ou menm antanke Ayisyen k ap pale kanal la mal? Èske sa pa vle di yon pil bagay pou ou ki pa t vle bay kòb pou kanal la pandan w te genyen l? Sa vle di moun TikTok yo te voye anpil kado nan match ke Samila t ap jwe avèk bèl anfan an, m panse tou le 2 moun sa yo fè anpil kòb jou sa ke yo te jwe a. Sa se yon bèl bagay pou n ta tande. Sa se yon bèl pawòl pou l pale e pou n tande nan zòrèy nou. Afrikèn nan di l ap bay moso kòb pou kanal la epi yon lòt moso pou yon lòt bagay ki nan peyi l. Sa fè nou plezi anpil paske li menm li te wè anpil Ayisyen sipòte l. Li wè Ayisyen ap sipòte l anpil. Li oblije di l ap bay moso pou kanal la. Nou apresye jès la. Antouka, Samuela, nou di w mèsi paske nous sommes des Haïtiens venus d'Afrique. Sa vle di, mwen menm avèk ou se frè e sè, menm koulè, menm ras. Nou di w mèsi anpil Samuela. Deja, byenveni nan fanmiy ayisyen an. Nou di w byenveni paske w ap voye ti kòb la ban nou pou kanal la epi n ap tann li. Babay, a la pwochèn Plezi Enfo.